Kèt! Se bon, m tcheke frè a non men, m wè si m te ka jwenn misye. M te ka jere bagay sa pou biznis la la. Paske mwen, jan m wè bagay sa prale la. Jan m wè bagay sa prale la. M tcheke misye sou WhatsApp. On voice pou li. Yo, bro, tande non men, m pa gen kontwòl ou non, men sa w ap fè. Ou wè lè w fin tande mesaj la, m panse w ap konprann tout bagay. Sa vle di m pa bezwen di w anyen ankò, ou gentan wè poukisa m tcheke w men. Yo pou bay biznis la men. Wi men, fò ta tcheke m lakay la men. Piga w rele m sou telefòn, men tcheke m pou nou ka konkli tout bagay epi pou nou ka fè demann lan, pou nou ka tou fè depozit kòb la tou pou moun yo epi pou yo fè livrezon an pou nou bro. Pa gen pwoblèm patnè m. Se depi avan yè, m ap panse sou yon sèl bagay, de sa Ti Mari di m nan. Bagay la domine m, li ban m pwoblèm. Ti fi a e ti jèn fi l ye l ap leve nan katye a. Premye ti renmen li, Pè Kalis gate sa. Pè Kalis tripotay sou katye a anpil. Depi w wè Pè Kalis w ap twalèt se leve w pou w kouri. Tèlman Pè Kalis fèzè. Pè Kalis twò fèzè sou katye a. Mwen m ap fè l kite fèzè. Depi avè mwen ti figi Ti Mari ale, li tris. Bon, se vre fò l domine. Li gen dwa renmen moun li. Pè Kalis ale l kraze sa. Bon mwen menm m pral pou Pè Kalis wi mwen menm. M pral pou li. M pral pou li, m ap gaye sou li. Ti Mari, vini m pale w cheri. Kòman w ye la? Mwen anfòm. Sa w genyen menm? M ap swiv sa vre wi. Depi avan yè m ap swiv ou, m wè figi w chanje. M pa moun pou sa tande. M pale yon bagay ansanm avè w, ou pa janm fè. M di w pral pale ak granmoun nan, men ou genlè pa fè sa. Kèt la. Fò m ta tcheke kèk nèg la tou, m mete sou kou. Se biznis mwen pral fonksyone la. Bagay la, m pral jere tout bagay. Bonswa mesye. Oh oh, Limena, ak gen, chita non. Papa m lan. Talè, kòman w pa di mwen la? E, bonswa mesye. Sa w te vle m di w? Tèt chaje. Bon, ou te sipoze parèt la e bo m wi, gran bo wi. Gran bo, mwen menm a sa m fonksyone kounye a, gran bo wi. Oh oh. Ou vle konn m ye mwen menm. Ou pa nan. Ak gen menm. Ebyen kote m vin la wi baz. Ak pase, sa k pase, pale avè m non menm. Sa m vin di w la baz, se pou ban m yon ide. Oh mwen m chaje ide. Lè m di w ban m yon ide a baz, fò pa fè m ban m vye ide pou fè tenten non. Oh. Kòman sa? Ou pa konnen mwen menm ki mèt ide isit? Ok. Mwen ki mèt ide wi. M fè doktora nan ide wi menn. Atansyon sèlman. An ak pale, ak gen menm, an al non. An m di w non baz. Ou konnen la menn bò isi a pa bon, m anvi kite zòn nan wi menn. M prale, m pral an pwovens, m pral kay frè m nan menn. Ay menn. Ou pral ankò? Sa w ap fè? M pral an pwovens menn, m pral kay frè m nan, m poko ka mouri menn. Ou poko ka mouri? Peyi cho menn. Ok, tande ban m di w yon bagay. Èske w kwè gen moun ki fèt pou yo fè tout etènite yo ap viv? Gen mò k pa bon tou non frè. Ki mò? Mò m ta, mò ou anvi m pran an la menn. Mò m anvi w pran. Yo, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè, pandansetan w ap pale a la, ou wè mwen menm la m santi m alèz. Pandansetan tou, m tou gon bagay m ap entegre w ladan l. Yo, w ap viv nan yon zòn. Tout bagay ap mache, biznis ap fonksyone, yo, tout sa w bezwen w jwenn yo alèz. Ki bagay al nan, kòmsi ou pral moute an pwovens, pral nan travay, vin al nan mòn ankò, al mase, ranmase yanm bagay, vye grenn mayi, bagay fè gratèl, bagay po. Sa k pase? Lavi a yon chwa li ye baz. Lavi a yon chwa. Yo, mwen menm si mwen menm, si mwen menm wè, m pa t ap menm moute andeyò, m t ap ateri nan kapital la plis toujou. E sa w di, m panse w te renmen m wi. M pa renmen w? Oh. Oh. On bandi, bandi anvayi yon zòn. An ok, pou m te renmen w, talè pou m te renmen w, fò w ta viv avè m nan kay pou w wè m te renmen w. Ou wè la, ou konplike bagay la. E pa sa m di w menn, met tèt ou dwat. Men w pale de renmen, ou pale de renmen, mwen menm depi w pale de renmen, renmen sa m konnen mwen menm. Desann sou tè. Renmen sa m vle tou. M renmen sa m vle. Mwen m ba w bon konsèy la. Konsèy m ba w a. Bon konsèy ou ban mwen la. Men ni tande. Piga w moute andeyò paske ou wè andeyò a. Imajine w lè w moute. Tout sa w te genyen pral fin pase, ou pa gen anyen w ap fonksyone anlè a. Kisa w pral fè? Ban m di w. M konprann sa w di a. Men fò w wè ide pa m nan bon tou. Yo, mwen, m gon ide pou ou tou wi. Èske si w wè men ou ta tcheke yon moun men ou ta kase ponyèt li kòmsi w gon yon ti kòb nan men l avan w ale w lage nan men m tou paske mwen menm bagay fò nou fonksyone tou. E pa manje w bezwen manje m? Manje m bezwen manje w? Bandi lage nan peyi, e kay bandi w bezwen touye m baz. Kiyès ki bandi a? Kiyès ki bandi a? Ou wè valè nouvo figi tout jounen w ap tande bal nan tèt ou tout jounen. Yo, antoulèka, yo, Zero, mwen m pa konseye w tounen non. M pa konseye w tounen. Si e kay ou pa gen yo, mwen m ap pran w lakay la. M ap pran w lakay la. W ap pran m lakay ou a? Ya, m ap annik pran w epi pou nou bay, m annik pran w. Wi, mete m la kòm fanm. Non, e pa kòm fanm. M pa plis sou sa yo. Ah, ok. Si kòmsi w ta vle l tou, omwen m kòmsi m te ka yon ti jan la. M te jwenn pè Tiboka anba a, epi m te pale avè l. Epi tou li pa janm vin kote m non. Jan l pale a, li pa gen, nèg la kòmsi lanmou l gentan fini pou ou. Pou jan l pale avè m, e kòmsi l pa renmen w ditou ditou ankò. Men ou konnen matant, m ap jere sa. Dakò, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ah bagay sa ban m pwoblèm, m pa ka dòmi, m pa ka manje. Ou ta renmen m ap soufri, ou ta renmen m pi mèg nan kay la. Ah cheri, depi avan m ap swiv ou wi, m wè vizaj la chanje. Men cheri, pa enkyete w, ou mèt manje, bwè, fè kè w kontan. Ou konn kiyès ki matant ou? M pral pou pè Kalis anba. M pral pou misye. Bon cheri, antre mete pwa nan dife pou mwen. M ap vini. Ou pral kote l? Wi, m pral kot pè Kalis. M pa vle nèg sal sa bat ou non matant, paske ou konnen w kochon li ye. Cheri, ou pa konn kiyès ki Djadou? M di w m pral kote l pou ou. Ey! Apa pran wòch matant? Yo, e sa m di w yo? Sa bagay la ye, si w vle renmen an, kòmsi mwen m ka yon ti jan, yon ti jan dakò. Frè m, m te vin la, m pa t vin mande w opinyon w. M te mande w yon konsèy, ou ka ban mwen l, ou ban mwen l, ou pa ka ban mwen l tou. An kòmsi, konsèy, konsèy, konsèy pa opinyon? Si w pa wè m nan zòn nan, konnen m ale tande baz. Ou lage pye w? Ya. Men ok, al renmen a nèg andeyò pou yanm. E li bon tou wi frè m. Renmen a nèg andeyò pou yanm. Bon, manzè, manzè raz wi menn. Byen fonksyone konsa menn, atè a la, defwa manzè lè m pa gen kòb manzè k jere m, kòm m pral gen biznis kounya, zewo pou li. Sa fè la m fè pou li. Ap renmen a nèg andeyò pou yanm, pou bannann, vye grenn patat. Mwen m atè a la mwen m ap fonksyone klè, jan l ye, jan l ye. Kèt sa m ta fè la, m pral lakay mwen. Tou ale non. Bon isi yo pa fè pwòpte ditou non. Gade kòman yo kenbe yon zòn sal konsa mesye. Yo pa janm fouti pwòpte ditou. Lameri pa fè travay li ditou non. Lameri pa fè travay li. Lameri pa fè travay li vre non. Oh! Gade vè Kalis! Gade! Se byen jwenn byen kontre wi. Kòman se byen jwenn byen kontre? Kòman sa? Kòman sa? E zanmi mwen ye? Zanmi mwen ye? Zanmi mwen ye? Pa vin di mwen la non! Pa vin di mwen non! Pa vin di mwen! Pa vin di mwen! Menm si nou pa zanmi men m gen pawòl pou di w wi. Kisa w gen pou di m? Kisa w gen pou di m? Kisa? Ou on vye ti mari k ap ba w pwoblèm. M fout di w kite salopri a, ou ret nan bouda l la, w ap fout mouri, w ap fout mouri, w ap fout mouri. Ou pa ka zanmi m vre. Se ou fout zanmi w lan. E se ou pa w ye, se ou pa w ye, se ou pa w ye. Mwen tèlman w ap di m sa, ou di m pawòl yo. Ba yo domine men, ou wè ti bwa pik mwen m pran, m ap rale ti nway mwen. Bagay la poko domine w, si l te domine w ou ta fout kite ti mari, ou t ap kite l. Èske m te di w pa fè l? E avan l ap fè chen dèyè m wi, chen wi, li menm kouri dèyè m. Men lè m tounen, bon men m poko konn anyen, mwen menm se Elizabeth vin pale avè m pou li wi. Se Elizabeth vin pale ansanm avè w pou bagay sa? M te gentan wè sa, m te gentan wè sa, m ap pale a Elizabeth. Li move sou mwen kareman. Se ti kòmè sa m vle pou ou. Se ti kòmè sa m vle pou ou. Ou wè si w rete ti kòmè sa, lè w mouri se yon bwat katon y ap antere w nan bwat katon. Nan bwat katon. Nan bwat katon. Ti mari a sou moun li frekan. Ou deranje m men e pas kòlèt la ou gentan ban m la wi. Ou fè m ap touse tou wi. Bon se touye m ta touye w la. Se touye m ta touye w wi. Touye m ta touye w. Se paske se papa Elizabeth ou ye m gen respè pou ou fè m pa touye w la. Se touye m ta touye w. Si w pa t enbesil ou t ap tande mwen. M enbesil? Si m enbesil ou fout enbesil tou. Ou enbesil tou. Si w pa fout kite ti mari, si w pa t enbesil ou pa t ap ret ti mari non. Ou pa t ap ret ti mari. Ou pa t ap ret avè l. On fanm ki ap jwenn mwayen ap twonpe w ansanm avèk lòt nèg, w ap envesti nan bouda l pou w ret nan bouda l, si w pa t on enbesil ou pa t ap ret ladan l, ou pa t ap ret ladan l. Se paske w enbesil tou. Kòman sa w ap di a la? Nous sommes imbéciles. Wi, wi, nous sommes imbéciles. M te gen pawòl pou m di w tou. M te di fanm sa se youn ansanm avè w wi. M te di sa. Men, ou konnen m pa twò alèz ansanm avè w. Se yon frekan w ye. M poko vle vin kote w. Kòmsi, ou vin a menm ti nèg sa a m te wè a ankò? Monchè, se pa sa m ko pral di w. M gen bagay m pral di w la w ka tou mouri wi. Men fè, pran kè, pran kè. Zelizabèt, Zelizabèt, Se malandren an l vle pou ou, wi. Se malandren an l vle pou ou. Men men m pa vle relasyon sa. Kòman malandren? E gason l ye malandren. Wè sa w ap di? An malandren? Kareman, kareman, kilè sa m jwenn Ti Mari ki vin jwenn mwen kareman, m tande o se mwen k kraze relasyon l pou m al jwenn ansanm avè w, pou m al pale ansanm avè w, pou w ka retounen ansanm avè l. Pou w ka retounen ansanm avè l. Lakay ou a l te vini, ou pa t lage chen ou yo dèyè li. Monchè, se pa lakay la l te vini, se anba ti jaden m lan, anba yon ti pyebwa m te repoze m. Li vin nan dèyè m, m tande pou m al fè w retounen ansanm avè l. M tande m kraze relasyon. M di se pou mwen, relasyon sa, li p ap konstwi ankò. Li p ap konstwi ankò. Li p ap konstwi ankò. Monchè, talè a, kote w ap pale an la, monchè. M sot kwaze a Ti Mari la. M sot kwaze a Ti Mari la. Wi. Se vini m pa vin dèyè w. M pa vin dèyè w. Kòman ou wè l pral lakay mwen? Nan pozisyon mwen Ti Mari la, se pa menm. Ki pozisyon menm? Se pa menm nèg la non. Se yon lòt nèg m jwenn Ti Mari avè l kounye a. Kisa w ap di m? Lòt nèg toujou? Sa vle di Ti Mari ap twonpe w, l ap twonpe lòt ti gason an. E lòt moun sa k nan vil la, li gen pou l al twonpe l tou. Ti Mari se yon pa bon li ye, se yon pèlen li ye. Non, w ap fè m fache wi. Ou pa ka ap di Ti Mari pèlen. M pa di w se sa, se sa, ou toujou renmen Ti Mari, ou toujou renmen Ti Mari. Non, m pa ka dakò. Mwen tande, mwen tande, mwen tande, mwen tande, mwen tande, sou moun nan kòlè syèl, mwen tande, mwen tande. Vakabon, mwen tande. Vakabon, vakabon, vakabon. Kèt mesye, m pa tande kouzin mwen menm non. M pa konn kòman l ap bouje a nèg sa. E jan m te wè nèg sa kanpe a la, m pa konn kòman sa ye, m pa tande l menm, m pa wè l pou l di m kòman sa ye. M pa ba nèg sa regle anyen mwen, men kouzin mwen sa ban m pwoblèm, ba la domine m, bay kouzin mwen, paske m pa wè l, m pa tande l. E m konnen l ap bay tèt li pwoblèm pou mwen, paske li pa wè m, li pa tande m. M pa janm wè l non. M pa wè l menm, m ap panse avè l la, bon kote m ap ba. Ey, sa e papa mari la, malandren sa, mari la malandren an m tande la. Sa e li menm, fò m pa ta kite nèg sa wè m non. Mele m mele anba men nèg sa jodi a la. E pa nèg sa? Anwen, m te wè li kouri, lè m te bare l nan madanm mwen la. Se byen jwenn byen kontre. Wi, jodi a se jou pa m. Ayayay mwen. M pral fè kòlè. Ou konn wè kote granmoun ap bat jèn gason pou n respekte madan nèg. Pa vin manyen madanm mwen, mwen menm, jodi a ou pral konn jòj. Pa gen krache ladan, pa gen krache jèn gason. Se mete, se la jèn gason. Se kale pou vin lite, pou vin lite avè, pou vin lite avè granmoun nan. Wi, m pral lage dèyè w. E m tande, yo konn kouri. Anben, jodi a la, se yon chen k ap kouri devan gou a. Sa k pa kapab la, l ap pase anba. Jodi a la, ou p ap ka pran m menm. Ou p ap ka pran m menm jodi a la. Ou p ap ka pran m jodi a la. Ou p ap ka pran m. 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 Aprè 1, 2, 3, 4. Aprè 1, 2, 3. Ay, m ap pran kanmenm. M ap kite w. Wi. M ap pran kanmenm. M ap pran. Wè, wè, wè. Wè, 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 sa pa ka bon fè m. Wè, wè. Jodi a m fè l tou, m touye l jodi a la. Enhen, ou mele? Enhen, m ap wè kote w ap jwenn mwen. Mwen menm, jodi a la mwen ak Pè Kalis dezòm pèdi.